Actrice Promo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, bal T-Vice Ekip ki te fèt New York la pa sispann fè pale anpil. Nan yon ti pale ak Evens Jean, yo te mande Maestro Reynaldo èske Shabba te bay kòb la. Li pale de Steeve Khé ki te detone. Li trete chantè a de ti poupe, de chantè studio. Ann al gade ansanm. Mande w, men anyen pa etènèl mande w e si Shabba bay kòb la wi. Shabba poko bay kòb la, men Shabba ap bay kòb la paske Roberto gon bagay li pral, Roberto gon challenge li pral fè la sou Instagram nan. Ou konprann? Sa w di m la? Non, oh, fò Shabba bay kòb la. Oh, Shabba ap bay kòb la. Se yon bagay serye l te ye wi, Evens, se pa non blag non. Mwen m panse se blag n ap fè wi mesye. An kòmsi n ap fè Shabba bay kòb la. Paryaj, gen lòt nèg ki parye, nèg met kòb, gen gwo paryaj ki fèt wi sou entènèt la. Bon kòb tonbe wi. Gade tenten mesye. Ah it was for real? Bon, w ap pale de Lovens. Lovens byen sòti la monchè. Ah bon? Gen lè gon paryaj ki t ap fèt sou bagay de djaz batè, cash app Lovens rèd. Sa w di m la? Eh papa. Eh wi. Tout nèg gen, fò kòb la tonbe vre, bagay serye. Si kòb la pa tonbe, gon challenge ki pral fèt. Oh bon, men pwoblèm. Fò kòb la tonbe. M ap resevwa. E kòb la ap separe ak tout mizisyen. E konsa l ye. Fò chak nèg jwenn yon ti bout. Gade yon koze mesye. Bon, e maestro, Roberto fè gwo deklarasyon wi. E depi Roberto pale, se T-Vice ki pale. Depi Reynaldo pale, se T-Vice ki pale. Roberto di se 2 poupe li wè Shabba vin avè yo devan djaz la wi. Kòmsi nou wè nèg. Bon, nèg, Steeve te di li menm li pral montre l gen vokal. Bon, nou poko janm wè vokal la. Se sa k fè Roberto di sa. Sa vle di, ou konnen yo toujou di ke ann Ayiti se yon ekspresyon l ye. Gen defwa lè w ap di de bagay, ou pa ka back up sa w ap di a. Yo di, a, yon ti poupe w ye monchè. Ou konprann? Yon ti komik, ti poupe. Sa vle di, nan entèvyou a, misye te kanpe, nan konferans de près la, misye te kanpe, mwen, se vokal, mwen, se vokal, mwen fè de vokal, vokal. E pou lafòm, nou pa wè vokal la. E gon videyo k ap sikile sou entènèt la, jou aprè a, Men pawòl la. Boston, detone depi anlè, alò Daytona Beach, ou konn al Daytona Beach la, an Florid, ou konprann? Misye detone, so, poukisa pou w ap pale de yon bagay ou pa ka back up li? So, se sa k fè Roberto di e de ti poupe. Sa vle di, mwen menm m pa pral di m ka fè yon bagay m pa ka fè. M pa di Steve pa konn chante. M pa di sa. Men, lè w kanpe nan yon bal, w ap fè yon ti rif, w ap fè yon ti yon akapela ki dire 30 segonn, 1 minit, epi depi anlè jiska atè ou pa sou ton an, vin gen yon pwoblèm. Èske se tande ou pa tande? Èske se kapab ou pa kapab? Èske jan yo di w konn chante an, ou pa konn chante konsa? Èske w se yon chantè studio? Paske gen nèg se chantè studio. Yo di, a, ban m refè l. Ban m refè l. Yo fout ou nenpòt 70 take, 100 take, 150 take jis san yo fè l byen. Èske se sa? Evens Jean te mande Maestro Reynaldo èske T-Vice prè pou jan l wè Djakout Number One ap dentete moun nan moman an. Paske nèg Djakout Number One yo anonse ke y ap pran revanj pou Ekip. Ann al tande. Si Shabba pa bay kòb la, y ap mete l pou Shabba. Paske bagay la te pale, se sa l ye. E pa kòb la ki enpòtan. Men si gen yon bagay ki pale, se mwen ki te pèdi. Nèg yo t ap kole nan dèyè m la pou afè kòb. Ah, se klè, se klè, se klè, se klè. Èske T-Vice prè nan moman an pou Djakout, jan m wè Djakout ap detete moun nan? Wi, ah Djakout. Oh. Ban m di w. Maestro, pale non maestro. Djakout, te gen Shabba, pou mwen se pyon Djakout se pyon an. Lè m ba l nan goumen, mwen menm se, bon pa gen Shabba. Bon m bat li 26 desanm a tout Shabba. Bon kounye la, kounye an, kijan m pral goumen a Djakout la pou m ta gen pwoblèm pandan li pa gen Shabba la? Oh! Gade koze mesye. Evens, non. Son lojik, pa yon lojik ke, Evens, pa yon maji non. Pa yon maji. Bagay yo se, ou mèt tande tout pale anpil deyò a. Bagay yo se sans, lojik, ou konprann? Wi, wi, wi. Tout, e konsa bagay yo fèt. Wi, wi, men, Menm lè w wè mizik. Wi, men yèswa, maestro, yèswa, m wè Roro avèk Didi Santana, y ap di, yo di Shabba, Shabba relax, Nou pral, nou pral, nou pral tire revanch lan sou T-Vice pou nou. Epi Roro di, T-Vice pa kite m kontre avè w pou sa w sot fè Shabba. Kiyès ki di, di Zandana? Wi. Monchè, nèg yo ranse, mesye. Didi, wi. Wi, Didi. Mesye. Epi Wesley di, Wesley di, T-Vice pa kite m kontre avè w pou sa w sot fè Shabba. Oh. Ben, Ou e moun mwen, man. M ap ba w manti. Wi, men. Ou e nèg pa m. M pa gen pwoblèm. Monchè, bon, sa ap toujou yon bèl match, T-Vice Djakout, man. Polemik la vrèman se moun yo fè konbyen ane T-Vice Djakout, ou konprann, l ap toujou yon bèl match. But, li ka pase menm jan tou, paske ou ka wè se Roro dèyè a k ap fè bwi, ap eseye fè animasyon, bagay, bagay, epi Pouchon devan k ap danse, bagay, men Pouchon, Pouchon anwe, li bèbè. So, w ap vin pran, w ap pran 2 chantè sou kote yo, Polo, bon, Polo li menm depi l bwè la a tou li menm, li nan mond pa l. Bon, lòt chantè a m poko konnen. So, pou w kanpe, non, bagay lojik, se sans. Se sans, e sa l ye, Even. Menm jan tou ou ka jwenn T-Vice, ou ka jwenn de pwoblèm nan T-Vice. Mwen m ka konn pwoblèm pa m, m p ap di w pwoblèm pa m, men bagay la se sans, si w se yon nèg ki entelijan ou ka konnen l, men lè w pran ou met Roberto devan. Paske Roberto se yon nèg ki fas. Misye fas anpil. Misye pikòp rapid. Misye fas, misye a nenpòt moman sou stage lan, misye ka vin a yon bagay la ki pa t gen pou wè a bal la epi ou wè se grenn sa l di a ki just fè bal la epi li motive ni mizisyen ni piblik. Tankou bagay Shabba kale m lajan ba. Sa se Roberto, sa pandan n ap jwe se Roberto ki vin avè l. Jazz epi Roberto lage, sa vle di li gentan pase nan tèt li. Lage a pap epi ou wè piblik la gentan motive epi m gentan jwenn yon kout òg m bakòp misye. Oh wow nice. Sa kout òg m fè dèyè a pat la se just tout n ap enpwovize n ap. Pandan nèg Djakout Number 1 yo t ap repete, yo te pran on ti tan pou reyaji apre kal T-Vice te bay ekip nan New York la. Did Santana ak Roro anonse ke yo pral pran revanj yo pou Shabba ki se ansyen manm Djakout Number 1. Ann tande ansanm. Shabba ou mèt poze, nou pral jere T-Vice pou ou mèt poze. N ap pase souflèz la pou ou. Poze, poze. Pa kriye non, pa kriye Shabba. Paske sa k rive la Shabba, se pa yon frekansite non. Sa se yon frekan kafou menm. Se yon frekan kafou. E pa frekansite non, kafou li ye. T-Vice pa kite m bare avè w. Ou wè sa w fè Shabba yèswa? Bon m ap fè w peye. Dènye, dènye, dènye step. Ti pale ak Guy Wewe, Shabba reponn nèg Djakout Number One yo sou koze y ap pran revanj pou li a. Li di nèg yo, kilè yo te renmen l konsa, yo te pran bwa deja lè l te la. Ann al tande ansanm. M rayi kòmsi m te tande nèg djakout yo ap di oh yo pral tire revanj pou mwen. Kilè n te renmen m konsa mesye nou pral tire revanj pou mwen. Epi kote w pral tire revanj sa? Bon nou tout te la yo te kase dan yo ap vin di m yo pral nou pral tire revanj. M pa vle m pa vle nèg yo tout te la, yo tout te la, ou te la, yo kase dan nou, san ou. Yo pete kann nou anndan rancho kounye a w ap vin di w pral tire revanj pou mwen. Nou e 26 desanm wi sa te pase. Depi lè sa pa janm gen djakout T-vice non. Nou al yo mete yon djakout T-vice. Poukisa e kounye a w di sa? Yo mete yon djakout T-vice Miami e lè m fèk kite an e tikè pa vann, bal cancel. Sa n ap ban m kenbe la? Ki yon pral tire revanj pou mwen la? Nan dòmi? Pa tire revanj pou mwen. Batay pou tèt ou. M pa bezwen moun, m pa bezwen favè, m pa bezwen anyen. M pa bezwen anyen nan men nou. Poukisa e kounye a w di sa? Poukisa e kounye a w aksepte w pèdi, Djakout te pèdi 26 desanm? Shabba. Bon, m te toujou di m pèdi wi, 26 desanm lan, m te toujou di l wi. Kay, Djaz de lane, Album de l'année, Richard Cavé, Atis de l'année, pa sispann fè koze pandan kòmansman ane 2022 a. Djaz la t ap jwe Paris wikenn pase a. Plis ke 3000 moun te fè deplasman. Ann al gade jan Richard Cavé t ap met animasyon anndan an. C'est super, c'est super. Ok. Bese men yo, bese men yo. Les moins de 99 ans, les moins de 99 ans. Baissez-vous, baissez, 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 baissez. A 4, nou pral chote la. A 4, nou pral sote la, nou pral eksploze la. Vous êtes prêts? Nou pare? Nou pare, ale! renmen travay la, ou vle sipòte nou, meyè fason ou ka fè sa, se pataje videyo sa, abòne si w potko fè sa, like, kòmante epi pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.